Hey, Shalom Haiti, sa k pase? Klas fenk fini la nan katye jeneral lekòl la. Talè, talè. Klas fenk fini la e demen swa, vandredi 29 septanm, se fèt tabènak lan. Ok, fèt tabènak lan ke nou jwenn nan Levitik chapit 23, vèsè 34. Ok, n ap kòmanse ouvè, obsève fèt tabènak lan demen swa, vandredi 29 septanm, solèy kouche. Ok, apre sa, nou kapab al abòne sou chanèl YouTube ISUPK a, ki se ISUPK Haiti, ki ekri an bon kreyòl, AYITI. Nou ka abòne tou sou backup channel lan, ki se ISUPK Haiti, HAITI. Epi, poze nou kesyon, ou konprann, ou ka inbox nou, ofisye Adeya, oubyen mwen menm, ofisye Atazar, oubyen ofisye Barakia Ala, on moun ki jere paj lan ap reponn nou. Nou konnen paj sa, se paj ISUPK Haiti an. Se paj ofisyèl ISUPK Haiti. Nou ansenye plizyè langaj, nou ansenye an kreyòl, nou ansenye an espanyòl, nou ansenye an anglè. Ou konprann? Nou gen klas ebre an ke ofisye Hazahab, kote ofisye Hazahab? Ofisye Hazahab ki la, li fè chak vandredi swa, ou konprann? Please, Officer Hazahab, say something to Haiti, sir. Blan mwen se djab. Blan mwen se djab. Non, sa pase, man, ki jan w ye? Ki jan w ye? And as you can see, ou kon nou ka wè la, wè, se ebre. Alright. Evidence. Right? Blacks are not African. We are not Africans. Nèg pa Afriken. Ok? Wi. Ka, ka. Ok, ofisye Hazahab li ansenye klas ebre an chak vandredi. Ou konprann? Abòne sou chanèl lan. Avèk sa, m ap kite nou. Shalom Haiti, Shalom Israel.